Jan ou sot di l talè a, 2 Ayisyano-Ameriken sa yo, ki se Jean Dickens Toussaint, ki gen avèk li Abigail Toussaint, yo tou lè 2 gen 33 zan, yo kidnape samdi 18 mas ki sot pase a, daprè sa fanmi yo ki nan sid Florid fè konnen. Alò, nan yon repòtaj ki pase sou chèn amerikèn ki nan Florid ki rele Local 10 News, ebyen fanmi an fè konnen kidnapè yo, dimanch ki sot pase la, pèmèt ke yo pale avèk 2 otaj yo. Se yon konvèsasyon ki te kout, ki te dire mwens ke 5 minit, selon sa Nikès Toussaint, ki se sè Jean Dickens Toussaint fè konnen. Yo di ke kidnapè yo te jis ba yo telefòn nan pou yo ka pale avèk yo e yo te di yo pou yo jis rele premye moun ki parèt nan lis dènye apèl ke yo te genyen. Nan repòtaj sa a, nan kad yon entèvyou eksklizif ke yo bay medya Local 10 News nan sid Florid, fanmi an fè konnen e otaj yo se nan zòn Matisan ke yo ye, pli patikilyèman nan zòn Gran Ravin. E nan repòtaj la, yo presize ke se nan men gang Ti Lapli 2 Ayisyano-Ameriken sa yo ye. M ap pale de Jean Dickens Toussaint avèk Abigail Toussaint. Nan menm repòtaj sa, medya Florid la fè konnen pwòch viktim yo, pou le moman y ap travay an etwat kolaborasyon avèk anbasad amerikèn epi FBI yon fason pou yo kapab wè kijan yo ta kapab jwenn liberasyon 2 Ayisyano Ameriken sa yo n ap raple ki t ap viv nan yon zòn ki rele Tamarack nan zòn sid Florid la. E pandan n ap pale de sid Florid, Local 10 News fè konnen genyen plizyè ofisyèl nan eta Florid ki fè medya a konnen ke se yon dosye ke y ap swiv de trè prè, y ap swiv de ti pa ti pa pou yo wè kòman li ap avanse. Fanmi an yo espere ke Abigail avèk Dickens ap tounen lakay yo sen e sof e yo di yo rete kwè ke FBI avèk lòt otorite an Ayiti ap pèmèt ke rechèch yo fèt e pèmèt ke yo tounen lakay yo. Luckson Sainvil, nan enfòmasyon ki disponib yo tou, m pa konnen si w gen chans pale de sa, men sinon ou ta kapab eklèsi nou, èske pa genyen ranson ki mande? Donk si wi, e nan ki nivo? Alò, fòk nou di fanmi an fè konnen dabò e mesye yo te mande 6000 dola ameriken pou liberasyon koup la. Se sa fanmi an di. Talè, 6000 ou 6 milyon? Yeah, 6000. 6000 dola. 6000 dola. Yo presize l. Epi, yo di yon fwa ke lajan an vin jwenn yo, ranson an ta vin pase a 200 mil pou chak. Sa vle di, o total se 400 mil dola yo mande pou koup la. Dans un premier temps, yo. Eseye konprann, Luckson. Dans un premier temps, yo mande 6000 dola ameriken. Donk, èske kòb sa yo te bay? Èske. Li te bay. Ah, ok, vwala, se sa. Efektivman, otomatikman lajan an fin ale, ebyen, m pa konnen si se rapidite jan lajan an vini, kidnapè yo mande 200 mil dola pou yo chak, ki vin fè o total 400 mil pou koup la an jeneral. N ap raple ke Jean Dickens Toussaint avèk Abigail Toussaint ki yo 2 gen 33 zan, yo gen yon ti gason, mesye dam, ti gason an ap fete 2 zan jodi a. Jodi a ap fè ti gason yo 2 zan, selon sa fanmi an li menm li di Local 10 News. N ap raple koup ayisyano-ameriken sa, yo te rann yo an Ayiti pou sèlman 4 jou. Yo vini pou sèlman 4 jou. E gen de lòt enfòmasyon ke m genyen, ke m poko ka pataje avèk oditè, oditris yo. Bon, y ap fè kontak la pou mwen pale avèk fanmi an. Gen de enfòmasyon ki poko difize, men gen de enfòmasyon ke m dispoze ke m poko deside bay, paske gen anpil dout sou jan kidnapin 2 moun sa yo fèt. N ap raple ke moun yo, yo te pase pa Pòtay Leyogàn, yo te soti èpòt, yo te pran direksyon Leyogàn. Moun yo se moun Leyogàn yo ye, yo te vini pou yo vin wè yon paran yo ki malad, men tou yo te vini pou yo te patisipe nan yon festival kominotè. Alò, nou menm kòm Ayisyen, lè n tande festival kominotè, yon moun se moun Leyogàn, e nou nan peryòd rara, donk se si ke se petèt nan rara moun yo te vini. Men m pa gen garanti a 100 pou 100, men medya ameriken yo di yo te ale ann Ayiti, 1 pou paran yo ki te malad, men tou pou yo al patisipe nan yon festival kominotè. Donk vwala pou sa nou konnen e pou maten an n ap pale a, fanmi an, nan kad yon entèvyou eksklizif yo bay Local 10 News, yo di ke yo pale avèk otaj yo, bandi yo pèmèt otaj yo pale avèk yo pandan mwen de 5 minit, e yo di yo kwè ke otaj yo se nan ozanviwon Matisan ke yo ye, patikilyèman nan Gran Ravin, e yo di se gang Ti Lapli ki kenbe 2 Ayisyano-Ameriken sa yo.